nan men Boulos de yon bagay jodi a si l pa fèt demen maten. Oh! Ah, ebyen bon, sa se gwo pawòl w ap pale la. E pa gwo pawòl m ap pale, èske w pa konstate l? Si w pa konstate l nan sosyete a, pa konstate l. Depi m konnen ke peyi Dayiti egziste, kèlkeswa, se sa k fè m ting ting mi jiskaske l vin la wi. Non men se yon gwo bagay ou di la wi. Sa vle di prezidan an gon patwon, li gon chèf. Gade, tout sa w wè Jovenel ap fè m. Paske, gade byen pou w wè. M pa gen anyen a Jovenel. Non men yo di m nou gon istwa komen ou menm a Jovenel. Ah, mwen a misye nou gen anpil istwa. Mwen a misye nou gen anpil istwa e se pa istwa mwen menm a misye ki vin enterese m. Istwa ki vin enterese m se listwa Dayiti. Paske mwen gade mwen wè prezidan Jovenel ap pote yon chay ki pa pou li. Sa k pase? Paske pouvwa peyi Dayiti se nèg sa yo ki kanpe de lwen anba tab epi k ap di men sa k pou fèt, men ki sa k pou fèt. Se sa k fè ou pa ka nome. N ap fè m di bagay, m pa gen pwoblèm. Wi, fò w di yo, wi, fò w di yo, wi. Fò w di yo, wi. Madanm mwen di m pa lonmen non paske l pa gen kòb sèkèy. Ou mèt lonmen non. Men gen de bagay m pral di. Pa gen enstitisyon ekonomik ki ka nome san apwobasyon oubyen chwa nèg yo. Paske. Sa vle di si yon nèg ap minis finans, fò yo fè konsiltasyon. M ba w vap, bon menm pou prezidan, menm pou senatè. Se grenn se, m pa vle di grenn, se yonn nan senatè ke misye pa nome wi. Ki fè w wè mwen menm l ap kouri sou mwen epi l poko konn sou kiyès l ap kouri a wi. Trè byen.